Mèsi Gaby ak Emmanuela. Moman sa se tit yon nouvo moso mizik videoklipe rapè Wendy Vilmé alyas Didi Haiti prezante bay piblik la madi 26 janvye 2021 an. Mizik sa daprè atis la dekri ansanm pwoblèm pèp ayisyen an ap fè fas. Se yon mizik tou ki anonse piblikasyon premye albòm rapè a ki gen pou tit Sa w pa t konnen epi ki dwe soti nan mwa jen 2021 k ap vini la. Didi Haiti se yon jèn rapè k ap evolye nan komin Taba. Li fè premye aparisyon l nan peyizaj mizikal la an 2012 epi li gen nan repètwa l 5 moso mizik. N ap envite w fè plis konesans ak atis la. Li te nan mikwo Vladimir Dartois ak Lydie Dieudonné. Li titre Moman sa, li pale de moman, kòman bagay yo ye nan moman an, sa k ap pase nan lari an, kòman yon moun dwe konpòte l, kòman yon moun dwe viv moman an, e efò yon moun dwe fè pou avanse nan moman an. Tout sa w ap jwenn yo anndan mizik lan. Li soti jedi pase ki te 21. Moman sa li choute Petite Rivière de l'Artibonite ki se peyi m epi Senmak. Antou li choute nan depatman Latibonit lan. Moman sa nou pa onore, nou plis ap inyore. Moman sa nou pa antann nou, nou plis ap divize. Moman sa nou pa kwè nan pwòp fòs nou, nou plis kwè nan mande. Li disponib sou YouTube, li disponib sou Facebook, Didi Haiti, DYDY, Haiti an fransè. Nan moman sa se senkyèm mizik solo men nou gen pase 12 mizik. Moman sa se youn nan mizik ki anonse yon albòm m gen pou m soti nan mwad jen k ap vini ki titre Sa w pa t konnen, SPK. Nou gen mizik moman sa k ap sou albòm nan epi gen 2 lòt mizik ki gentan anrejistre deja, n ap frape. Albòm nan ap gen 11 mizik sou li. M ap tann plis moun ki pou ban m love lan nan moman an, m ap tann plis moun ki pou ankouraje m epi pou m gen ase de bagaj pou m soti albòm nan nan jan m vle soti l lan. M disponib sou tout rezo sosyo yo nèt, sou Didi Haiti, DYDY, Haiti an fransè. Nimewo telefòn mwen se 44 10 91 24. Sè a bwòs pou pwòp frè li, lòt la kil pwòp mennaj li. Gen youn moman mennen l kay dyab la l pase pwòp manman li. Soufrans gen pwòp moman li, delivrans gen moman li. Soyez patient menm si w pran tan si w iletre aprann li. Moman sa, moman sa se sov ki pe, moman sa, moman se naje pou soti, moman sa. E se la jounal lan bout, zanmi telespektatè, men avan nou ale, kite nou raple w gran tit nou te pote pou ou aswè. Nan kad Haïti Printemps de l'Art k ap rapousuiv, Enstiti fransè nan peyi Dayiti òganize 2 jounen pwojeksyon sou reyalizasyon Arnold Antonin ki batize Art et Patrimoine. An tou, se 16 zèv ki regwoupe ar ki pèmèt piblik lan dekouvri atis pent, eskiltè, plastisyen, istwa penti ayisyen piblik lan rive vizyone. Atis pent Valery Noisette anonse piblikasyon premye liv atistik li pou mwa me 2021 an. Pent lan fè anons sa pandan.